M di nou sa, e zen m vin bay jodi la wi. E sou zen m ye la wi. E sou zen m kanpe la a. Zen nèt. M te bloke w nan telefòn. W al rele Maria pou mete w sou liy ansanm avèk mwen. Epi w se yon moun ki ka tiye moun. Oh man! Ou se yon moun ki ka tiye moun. Se yon moun ki frajil ou ye anpil. Ou mechan. Mwen di w sa deja limyè m nan bounda m nan moman. Limyè a sou mwen. Ou menm ou gen limyè popilarite, ou di w genyen, mwen m te gon limyè espirityèl ki te sou ou, ki te ka, ki te, ki t ap bil tout ou. Li lakay mwen kounye a. Pa gen moun ki ka deplase l. Pandansetan w rele m nan telefòn jedi pase, pou w ap di m sesi, pou w ap di m sela, pou w ap ban m tout pawòl ki gen nan mond lan, ke w wè Similòm nan dòmi, ke Similòm vin pale avè w, li moutre w kote, kote m te manbo depi m piti. Ou t ap adousi m. Fin ou fin pale telefòn nan m dòmi, m gon mesye ki di m, rete kote w ye a. Ok? Epi ou pap ou pap moute pou pale ak pèp ou an, moun yo kap mache joure m nan mi menm jou jedi a vandredi baton, moun yo still ap pèsekite m toujou. Baton! Baton! Tandiske lè w bezwen yo ou fè pòs pou yo, lè w bezwen ede tèt ou ou fè pòs pou yo. Ou fè yo still ap mache manipile manbo Similòm. Poutèt kisa? Poutèt mwen di ke mwen pa vle rete bò kote w ankò. Paske menm lè ke ou ta gon bagay, fò ta di manbo Similòm ou ta respekte l avè l. E pou sa m pa kanpe bò kote w. Gen de jès ou fè ki pa bon. Menm si ou ta gon bagay sou latè, mwen t ap di madanm sa a, li kanpe avè m twòp. M pa ka itilize l pou li. Menm jan, menm si m ta gon bagay ki pa bon, m t ap di fanm sa a, m p ap fè l sa. Paske li te la pou mwen. E m di nou sa, m pa vle vin nan Facebook avè nou ankò. Paske mwen vle rete nan limit mwen. Kite m ale anpè, kite lespri m anpè, kite bonnanj mwen anpè. Paske lè yon ze ka kraze, li pa ka kole ankò. M pa konn pran pwomès. A pa la m pote yon boutèy ba ou, m al fè yon bagay pou ou met nan studio a, ou gentan vini ou pran Sen Jera, kounye a ou klèm Sen Jera menm jan a medam yo pran krèm nan nan men l lan. Ou panse yo konn pran lwa tou. Madam fò sispann paske lanati pa renmen bagay sa yo cheri. Nap chè ougan nou panse se mwen nap domine. Believe me, si nou pa stop kite m an repo, map fè nou kite m an repo kenpòt jan. Paske mwen etire kò m because afè 20 dola li nwi m anpil. M pap ba w manti. 20 dola repete devan m twòp. Paske mwen menm ki manbo, mwen menm ki son manbo m pa janm nan afè 20 dola. Ok 20 dola te devan pòt lakay mwen nan pambe nan live m te mete l menm jan non 20 dola devan pòt mwen epi m vin ap swiv 20 dola jiskaske m vin ap wè 20 dola de tanzantan atè a tanzantan yon 20 dola atè epi tout fanmi konn ap fè 20 dola yo pap manyen l cheri yo konnen pou yo pa manyen l pa fè sa mezanmi jan timoun isi renmen lajan pou timoun nan won 20 dola bò pye l li fè tankou l pa wè l oubyen l genlè pa gen je pou l wè l. Lè w ekri m ou mande m di wi m di w don afè 20 dola tou paske Rachelle repete 20 dola a mwen menm avèk Rachelle Rachelle di l wè l anba kremas li nan studio a li bay li pi achte papye Rachelle jwenn li yon premye fwa l bay li lòt dam ki t avè w la ou di se nan pòch li soti dam nan di non l pa t gen kòb sou li. An dimanch ankò, an lè w moute machin nan pou w ale, Rachelle di m yon lòt 20 dola ankò. M di Rachelle mete l sou biwo a. E lè yo met 20 dola sa sou biwo, pa gen moun ki pran l, pa gen moun ki manyen l ankò. Oke? Paske mwen menm, manbo Similòm, e manbo m ye, m fè respè mwen papa, pou 20 dola vin blanchi m, m pa pèdi kay mwen an la. Paske m manyen yon 20 dola, m fè konbyen semèn m pa fè yon goud. M pran 20 dola m retounen l kote l sòti an. Chans pou mwen. M tèlman granmoun lakay mwen m pa timoun fin pran 20 dola epi m di kèt m pa t dwe pran 20 dola. M ta pral lage 20 dola lakay ou a m di non. M mete l nan bous mwen. M met 20 dola nan bous mwen apa. M pa janm sèvi avè l cheri. Pandan m Nouyòk la, m ba yon premye pòv nan lari a, pandan m te nan machin avè nou, yon 20 dola ki te bon. Dezyèm nan, m bay pòv la lari a 20 dola. Paske si m fin jwenn yon 20 dola pou l domine m pou m pa ka dòmi tout lannwit, epi lè m rive Nouyòk an 2 fwa m wè 20 dola atè ankò, li pa bèl. Sa pa yon bèl siy. Aze manbo ki gen zye, m pa nan pale biznis moun pou pa fè m fè stwok. Ay depi se moun ki wè bagay sa wa pral lopital pou stwok. Se dezòd 20 dola k vin devan pòt mwen k fè m pa ka rete kote a ankò. Yo di non, ase. Abraham di sètase. Paske kòman fè 20 dola, detanzantan pou 20 dola atè, lajan jan lajan difisil pou fèt. Tout kote w vire 20 dola, tout kote w vire. Jiskaske nou chita nan machin nan, m di bagay 20 dola sa, ou la w pa janm reponn. Ou pa t janm reponn. M repete l devan Nouyòk. M di sa k pase la detanzantan w 20 dola, 20 dola, 20 dola. E sa k konn nève w di ann ale! Moun ki pa prale ale! Paske m t ap pede repete 20 dola a twòp. M di sa k pase? M bezwen konnen what's going on about 20 dola. Ou pa ka chita pou n ap di moun t ap fè fèzè, moun t ap fè jouda, moun t ap pale mal. Se sa k t ap esplike sou liy nan. Ou pa gon paran, ou san ras, ou san pidè, ou san koutya. Paske si w te gen common sense, ou t ap konnen fanm sa pa rele l nan telefòn pou nou anmède l. Nou pa kite m an repo, m ap fè nou kite m an repo jan pou nou kite m nan. Paske mwen tou m kapab. Nou sote nou ap kanpe la toujou. Epi tan nou sanwont. Nou sanwont nou engra. Nou sanwont epi nou engra ankò met sou sanwont lan ankò. Silvouplè manbo similò rann Blondedy yon sèvis monte fè live ou pa enkli Blondedy ladann nan zen pale anpil sa yo pa lonmen non Blondedy ladann paske m di w sa deja si w gen yon bagay ke ou bezwen di m W ap di yon bagay, moun ap vin ba w repons, moun ap joure w, moun ap bagay, epi w ap santi ke se Blondedineteuse k ap fè l, e nan moman la aktyèlman, gen moun k ap fè l egzakteman pou fè w santi w egzakteman jan w santi w la, kòmsi se Blondedy, se Blondedineteuse k ap atake w, oubyen k ap joure w, wi gen Blondedineteuse mwen wè ki gen pwoblèm avèk ou nan moman la, paske gen anpil dega ki fèt sou rezo sosyo a, gen anpil bagay ki pa t dwe repete, gen anpil bagay ki fèt, But! Monte sou Facebook pwomote live ou. Angel Hope pa janm pèmèt ou ankò pou fè live pou ap site nonm nan live. M pa care sa moun te di w, m tande w a zòrèy mwen. Mwen pa care de sa moun di. Ok? Dayè, lè nou vin di m men sa moun di, kisa m toujou di nou? Mwen toujou di nou, ban m prèv, rikòde moun nan. M pa tande nan sa moun di, o sa te di, sa te di, tèl moun te di, tèl moun te fè. Sa pa gade m Angel Hope. Sa k gade m Angel Hope, se ke mwen tande w avèk 2 zòrèy mwen. Mwen rikòde tout sa m tande. Kòm ou gentan monte, se ou k vin monte ki vin devwale tout sa ke ki te tande, ok. Kòm se ou k gentan pran devan pye kout, w ap jwe, w ap jwe wòl pye kout pran devan, pa fè m bagay konsa Angel, m pa timoun piti. Pa vin di sa k te di, paske ou p ap janm di sa k te vrèman di yo. Ok? Pa pèmèt ou fè m bagay konsa, m pa timoun ki rete avèk nou. So pran men w. M ekri w deja m di w vwa w pa pral sou entènèt. Mwen ekri w deja mwen di w m pa pral mete vwa w sou entènèt, m pa pral mete anyen w sou entènèt. Pa fè m bagay konsa Angel. Pandansetan w nan WhatsApp mwen w ap ekri m depi yè w ap rele m w ap ekri m w ap pase tout kote pou rele m pou w ka pale avè m pandansetan w gentan kouri vin fè live w ap site non m nan. Pa lonmen non m nan live se sa m di nou. Pa lonmen non m nan live. Mwen tande nou, mwen tèlman tande nou, mwen rikòde nou, e m met mari m sou ligne nan, nou pa menm konnen si mari m fè 59 minit ap tande. So rann mwen sèvis pa vin lonmen non m nan live ankò Angel Hope. Pa fè m bagay konsa. Ok? Mwen, se youn nan bagay ke mwen rayi, lè yon moun fin fè yon bagay, apre sa w kanpe w ap fè Teng a la ganache, kòmsi kounye a pou fon lòt moun pran fòl la. Ou konn sa k fè m pa kontan sa w fè a paske w monte se non Rachelle ou vin lonmen, non Marisena w vin monnen, lonmen. M p ap janm di w Marisena se pi bon moun ki sou nèt la. Mwen gon rezon k fè ke Marisena pa janm nan sen m. Paske Marisena s on moun ki fè m anpil bagay. Li fè m anpil bagay ke mwen pa janm konprann pou ki rezon ke li fè yo paske rezon ke li fè yo a, li pa janm detèmine avè m. Men l pa janm fè yo, se pa pandan l, e pa pandan l bliye m sou on liy oubyen l konnen m ale, m tande l ap fè yo non, e la sou entènèt la l fè yo. Yo di w pè moun k ap taye zèb anba pye w, pa pè moun ki rale zam sou ou a. Ok? Pè moun k ap taye zèb anba pye w la, men pa pè moun k ap rale zam sou ou a. Paske moun nan rale zam sou ou gen 2 chwa. Se swa w kite l tire w, oubyen w ka goumen avè l ou defann tèt ou, ou pran zam nan. Ok? E 2 bagay. La, tout sa Marisena ap fè la, tout atak Marisena ap fè la, Marisena pa janm kache men voye wòch. Menm si Marisena di w l ap rele FBI pou l monte live, ou tande l ap vide anglè a atè la nan figi nou li fè l. Marisena di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, la nan figi nou li fè l. Marisena pral rele yon moun nan kot li di w m pral rele w nan kot li antre nan prisent la telefòn li nan men l li pa taye zèb anba pyès moun. M konn tout sa Marisena ka fè. So pa vin di m Marisena se pwazon li ye. Pa gon moun ki pa konnen Marisena depi Marisena nan kò w, ou annafè avèk yon kò gang. Pou kont li. Li menm pou kont li l son kò gang. So pa vin di m Angel Hope, Marisena te fè, Rachel te di, Rachel te sesi. I don't give a fuck sa Rachel di Angel Hope. Rachel, m pa kè sa Rachel te di. Ou pa kapab fin fè yon bagay Angel Hope epi se sou do Rachel a Marisena w ap vin pase. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa rele kache men voye wòch ma chérie. M te twò renmen w, twò respekte w pou fè sa w ap fè. Prefere w pa t fè live ditou. Ou enève m pandan w ap fè live ou an, Angel Hope. Ou pa ka fin fè tenten w, epi kounye an la, se sou Marisena avèk Rachel w ap vin monte, e ou menm Angel Hope. Ou pa t konn si m te sou liy nan m t ap tande nou. Ou pa t konn si m t ap rikòde w. E mwen di w sa, si nou pa t monte la pou n te vin, pou n te vin di pèp la se te, se nou menm mwen te tande a, m pa t ap janm di l. Paske sa pa enterese m. Sa pou m te tande a, mwen tande l, mwen gentan fin tande l. Li pa gen dwa vin sou Facebook. E m p ap janm mete vwa nou sou Facebook. Mwen di nou sa deja. Mwen tèks nou, mwen di nou sa. Mwen di nou paske, e pa vwa, ou menm Angel Hope, m pa t gen relasyon andeyò Facebook avè w non. Relasyon m se te sou Facebook li te ye avè w. Mwen konnen w depi lè m jèn tifi ap grandi, ou te gen yon studio Ayiti, ou te konn pran swen cheve m. Ok? M vin isit, m vin wè w vrèman vre, m pa gen yon relasyon sere avè w. Men w se yon moun ki sipòte m, tout sa m ap fè ou toujou la Angel Hope. So m pa t ap gen, m pa t ap mete vwa w sou Facebook paske vwa, lòt vwa k nan voice la m pa t ap vle l pran Facebook. E mwen tèks nou mwen di nou sa. So w pa ka pase pa devan w ap vin di Rachel te di, entèl te di, Rachel te sesi, Rachel te sela. I don't give a fuck sa Rachel di. M poko janm, Rachel, jiskaprezan nan bouk pa m nan Rachel pwòp. Relasyon machann ak machann ke mwen gen ak Rachel la, l ap toujou rete. Si w gon recording kote Rachel ap pale m mal pou zòrèy mwen tande, voye l ban mwen. Lè sa m ap met Rachel nan menm panye avèk ou. Ok? Lè sa m ap mete Rachel nan menm, e pa paske nou konnen m pa pale, m ap mande lapè m pou m di nou sa. Depi n ap vin fè manti sou mwen, depi n ap vin jwe pèp la, depi n ap vin manipile fanbase pa m nan, m ap parèt kounye a. Paske m pa vle nou manipile m ankò. Ane nou fè n ap manipile m yo, yo pase. Mwen di nou sa, mwen ekri nou, mwen di nou. Mwen pa nan relasyon Facebook avèk moun. So whatever sa m te tande a, mwen tande l, mari m tande l, manman mari m tande l, papa mari m tande l, li rete la, pa gon lòt moun ki tande l ankò. Mwen pa lage voice bay pèsòn moun, mwen pa fè moun tande ankenn voice, mwen pa pale anyen nou avèk ankenn moun. Ok? So whatever sa ke mwen tande a, se nou 4 la sèlman ki tande l. Mwen menm, mari m, manman mari m, papa mari m. Paske lè w gen yon bagay ki pa fè w plezi, ki fè w mal, ou sipoze gen moun nan sen w ke w pa ka pataje l avèk li. Ok? Se pa moun ki vin di m, se de zòrèy natirèl Bondye ban mwen an ki ke m tande epi m rikòde l pou m sere l. E sa k fè, pa gen moun ki ka di m men sa w te di, men sa m pa t di, se pa sa w konprann, paske m genyen l la, m ka jwe l, m rejwe l, m rejwe l, m dekostike l, oh, m bliye Madan Alan, Madan Alan genyen l toultan, li pa genyen l non, li tande l. Mwen dekostike l, mwen tande l, mwen retande l pou m konprann li. So pa vin la pou vin jwe wòl viktim, pou fè pye kout pran devan, pou vin fè moun yo konprann yon lòt bagay epi pou w ap site non m nan live ou, w ap pale moun te di w. I don't give a fuck sa moun te di de mwen. Se yon atis mwen ye, se yon moun popilè m ye, m se manje e dòmi moun, m se dòmi pòv leve, leve ak manje sou tab mwen ye sou entènèt la, nenpòt moun ka site non m, nenpòt moun ka di nenpòt bagay mal de mwen. Dayè, mwen se yon kòfrefò sou entènèt la, tout moun itilize m. Tout moun itilize m. Sa pa janm deranje m, se pa konnen m pa konnen moun ap itilize m, se pa kwè m pa kwè l, se pa wè m pa wè l. But, men kijan m wè l mwen menm. Menm si yon moun ap itilize m, paske fò tout moun manje. Tout moun bò kote m sipoze manje. Tout moun bò kote m sipoze viv. Paske mwen menm m pa renmen toutan m ap lonje men ba moun. So si yon moun bò kote m moun nan pa ka manje, moun nan pa ka viv, kisa m pral fè? Kounya se mwen ki pral lonje men ba li, m pa jan de, m pa gen mantalite sa yo, m pa renmen lonje men bay moun. Ok? M pa renmen lonje men bay moun. Sa pa nan tanperaman m. Paske mwen menm mwen konn kijan feeling nan ye lè moun ap lonje men ba ou. Paske mwen menm moun te konn lonje men ban mwen. So menm lè yon moun bò kote m, moun nan ap itilize m, moun nan ap fè kòb, moun nan ap brase, okontrè se kontan m kontan. Paske moun nan bò kote m nan itil mwen tou. Pa gen nou youn ki te bò kote m ki pa t itil mwen. Manbo Similòm ou itil mwen anpil. Ou fè anpil bagay pou mwen. E lè m di w fè anpil bagay mwen, ou pa fè, m pa konn voye w al fè bagay mal pou mwen, m pa konn fè maji nan men w, m pa konn boule men balèn nan men w, m pa konn fè anyen nan men w. But ou rann mwen anpil sèvis. Mwen di w sa deja. Se yon manman ke ou ye pou mwen. Se konsa m wè w. So pwoblèm m avè w p ap janm vin sou Facebook. Sispann pran zen pou n ap vin fi sou Facebook paske nou panse gèlè m pa konn si nou panse ke mwen menm m ap vin sou Facebook. Bagay Facebook pa enterese m. Dayè mwen menm se lapè m mande. Leave me out of all this zen, please. Kite m andeyò de tout zen sa. Nou vle fè zen nou sou Facebook ak Blondedine Eteuse, avèk lòt moun, n ap fè zen nou, fè zen nou, kite m andeyò de li. E sa fè w wè yèswa m pran telefòn mwen pèsonèlman, m rele Marisena, m di Marisena sispann asosye m avèk moun. W ap fè bif avèk moun nan, kanpe pou kò fè bif avèk moun nan. Pa rele m. Pa rele m ap di Blondedy, al jwenn manman w. Manman m nan lè li k te kanpe sou entènèt la k te di dèyè m santi, devan m santi. M pap benyen, m pap bwose bouch mwen. So Marisena pa fè m, m te di w sa yèswa, m di w sispann di m soti nan ti grenn lapli pou m al lapui pou m al tonbe nan gran rivè, nan gran rivyè. Nan sa k ap pase sou Facebook la pa gen moun ki jwenn jistis paske pa gen yon moun ki bon pase lòt. Nan sa k ap fèt la, pa gen yon moun ki ka jwenn jistis ladann, pa gen moun ki ka griyen dan ladann, paske pa gen youn ki pi bon pase lòt. Manbo Similòm pa t ouvè de pye l, li te pouse m. Moun ki te ouvè de pye l, li te pouse m nan l kanpe sou Facebook la, li te di dèyè m gen sant ladann. Mwen p ap benyen, m p ap bwose bouch mwen, li te di se yon bagay pou yo mete m nan fatra, nan sachè fatra. E menm kouche la aswè a m ap dòmi, si m janm leve tèt gade madanm sa k te pouse m nan mal, oubyen jis janm di l fout, oubyen janm di l mèrd, se pou m dòmi a toulètwa pitit mwen yo m pa leve. Se pou m dòmi a toulètwa nou youn pa leve. M poko janm leve tèt gade madam ki pouse m nan ki fè m nan. M pa leve a madam nan, madam nan pa grandi m, mwen pa konn madanm nan. Se lè m fin fè premye pitit mwen, mwen fè lapè avèk madanm nan. M fè setan sèlman nan vi madanm nan. So bagay n ap pale m, si m ap mouri, se li k ka sove m, se li k ka sesi, se li k ka sela, mwen pa konn sa yo, se paske nou gon manman k kanpe dèyè nou, nou gon manman k te leve nou, nou gon manman ki fè edikasyon nou, nou gon manman k konn lè nou te konn grangou, nou gon manman k te konn chanje kilòt nan dèyè nou, nou gon manman k te montre nou kòman pou n mete premye kotèks nou, nou gon manman k te montre nou kòman pou n fè twalèt de ba nou, mwen menm pa t gen moun ki te fè sa, m aprann tout sa yo pou kont mwen. So, sa nou santi m manke a, m pa manke l paske m pa t janm genyen l. Sa n ap voye m al chèche, nou santi vi m bezwen an, m pa konn enpòtans li paske m pa t janm genyen l. Mwen fè setan nan vi madam ki pote m 9 mwa nan vant li an, li pa t janm te nan vi m. Se yon madam mwen grandi, yo te konn di m on avyon ap pase, timoun yo te konn anmède m on avyon ap pase, yo di madam nan mouri nan avyon, lè y ap fawouche m pou yo fè m kriye, li pa gen manman, se òfelina yo te konn rele m. Lè timoun bezwen fè m kriye, se sa yo te konn di m. E m di w sa yèswa, Marisela, m di w sispann lonmen non m avèk moun yo. Paske mwen pa la. Mwen poko nan nivo sa. Mwen poko chita la. Mwen di w sa. Mwen di w li, mwen redi w li ankò. Mwen di w chak lè w lonmen non m nan jan de bagay sa yo, ou ouvè on kouti, on déchirure nan kè m ki pa, e kòmsi nou anpeche m geri. Se kòmsi nou fè eksprè nou anpeche m geri. Nou anpeche m sipase, simonte sa madam nan fè m nan avèk on ti bebe nan vant mwen. Nou, se nou ki anpeche m geri, se nou ki anpeche m m koud maleng nan, nou anpeche m. Nou anpeche m move on avèk sa li fè m yo. Nou anpeche m konprann, nou anpeche m kite yo dèyè do paske chak kan n ap site yo, n ap lonmen yo, n ap rale yo nan figi m konsa pou nou pran l, pou nou itilize l kont on lòt moun, nou fè l kòmsi se on bagay. Sispann di se manbo Similòm ki mete madanm nan kanpe anfas mwen oubyen ki mete m kanpe anfas madanm nan. Paske m potko rekonèt manbo Similòm lè lavi m te toumante ansanm avèk li. Manbo Similòm potko konnen si l ta nan vi m. Lè vi m te enposib. Depi a laj de 8 an m grandi m pa janm jwenn jan de lanmou sa yo, m pat konn sa yo te, e sa k fè lè m fin fè pitit pa m, lè m wè doulè ke mwen pran, mwen padone madam nan, paske m te bezwen konn sa sa vle di lè yon moun gen manman, paske pou jan m te santi m lè m fin fè pitit mwen an, pou jan m te santi m, jan kè m te ye, jan m te merd, jan m te prè pou m tiye, ok, jan m te prè pou m tiye, jan m te prè pou m mouri pou pitit mwen an, m di kèt, èske se konsa l te santi l tou? Mwen padone madanm nan m netwaye kè m fè setan nan vi l. Mwen fè setan nan vi l. Nou pa konn vi moun paske m pa janm pale de vi m. Sèl sa m fè se monte moun, bay moun valè, sere pou yo. Se sa k fè aprè nou pran yo nou itilize yo kontre mwen menm. Lavi m se pa lavi yon moun ki janm fasil. Mwen pa soti nan jan de vi nou menm nou petèt te leve ladann, manman nou ap fè cheve nou, manman nou ap ban nou ti tap lè nou fè yon bagay ki pa bon an, papa nou la, m pa leve nan fwaye sa, mwen leve avèk bèlmè m. Mwen leve avèk bèlmè, yon bèlmè ki te konn di m, pami ti, mwen se yon ti wòch pami diri mwen goute grès. Se bèlmè m ki elve m. M te gon papa ki nan vi m, se sinyati l mwen pote, se li m te panse ki te papa m, se aprè m ap vin konnen ke se pa li ki te papa m. Mwen pa gen jan de vi ke nou genyen yo. Jan de vi nou konnen an, m pa konnen l. Sa nou santi k manke m nan, li pa manke m paske mwen menm mwen pa t janm konnen l. Anmwey! Anmwey! M la dèyè pòt la map koute wi nou mèt wè m pa pale m la dèyè pòt la map koute map ranmase zen. Gadon entènèt. Entènèt.